Yeah, just check all the things for me and I'll call you back. Yeah. Yeah, just check everything, everything. Okay, okay. Oh, what's going on, man? Ou pa bezwen pale, ou pa bezwen pale. Depi w fin la, m gentan konnen sa w bezwen. Kisa? Is there red? Is there red? Ou konn sa deja. Ok. Monchè, m konnen se rad ou bezwen. Ou konnen tout kòman m fonksyone. Men ou konnen prensip mwen, aprè dezèdtan, ou sipoze met rad mwen bak ban mwen nan klozèt la mwen. Aprè sa kay se pou ou mèt tcheke sa w bezwen. Alèz, m konnen w pa t ka pa jere m monchè. Mesye, ann pale de sa. Pa kite rad pou mwen nan klozèt la menm menn. Non, pwoblèm menn. Ban m di w, s on ti fanm. Pou byen di w, m poko renmen avè l non. Menm kòmsi m poko fè konvèsasyon avè l menm. Misye pa janm pa gon fanm. Non monchè, men sa. Poze w monchè. Sa vle di, m bezwen al filye bò lakay fanm nan, m pral mete m fre pou l ka konnen m gen rad, epi tou m ap fè ti jènjan, m ap fè ti bagay, ou konnen jan m di w la, m ap bay, kòmsi pou fanm nan wè s on moun, on moun de fresh up. Konprann, konprann. Ebyen, al degaje w non frè m. Sa m respekte prensip yo. Dezè. Ok. M p ap ba w manti non, ou s on bon nèg wi menn. E sa m ap priye Bondye pou m anvan m ka pot dèy pou ou menn. M pa s on twò bon nèg. E di non m ap pale ak on dèy sou do m pou ou. Monchè, m pran tout sa k ap bon mwen yo, tout sa k ap fè m bèl nèt. Monchè, fò m ba nou ti anlè avè w wi. E, nobody can stop reggae. M bliye rès la, men fò m ba w ti anlè kanmenm. A 2 zè m ap tounen bak. Sa banm ta sot bon nan fanm nan papa. Nèg sa pa janm pa prese mesye. Kèt mesye, nan kisa m pran la mesye? M prete rad yo nan men nèg la pou m ka vin fè jènjan an. Men m ap gade m pa wè fi a. Men m gentan kouri sou pakèt lè sa m pa janm ka wè. Mi di non, cheri, mi di non. Pa di jou a gentan. Rad yo se pa pou mwen. Men lè a pral rive. Vini non, vini non, cheri. Pa di jou a gentan. Rad yo se pa pou mwen. Men lè a pral rive. Kote w cheri, met toto pou vin wè jènjan w lan. Se m pa ka wè fi a. Vini non. E ti min nan ki la, e mwen ki deyò a la, e mwen k ap pale la. Kèt, petèt pou fanm nan ka tande m deyò. E mwen menm ti min nan, m pa nan sa moun, m pa konn nan goumen a moun, m pa konn nan pale anpil avèk moun, a nenpòt moman m ka hap, m ka hap. M ka hap se mwen menm frè m. Tout sa k sou mwen se pou mwen ye. M abiye pou nenpòt 10 000 konbyen dola. Gad fanm nan pa vin. Oh gad. Men deja tan gentan rive kounye a. Men deja tan gentan rive papa. Oh papa. Pase bon nan fanm nan. Baz, monchè m mouri frè m. Adye men. Yo, m ale m ap fè jènjan bò kot kay fanm nan, soufle pase avèk tout rad yo menn. Pou fanm nan te ka wè malad yo, m pa janm wè fanm nan non frè m. Ah, manman, men w pa gen chans menn. Baz, anben sa m ka fè la? Anben, ou pa ka fè anyen non, ou la pou 2 semèn ankò. 2 semèn ankò? Anben, bon, m ba yo deja. Sa aprè 2 semèn w ap ka jwenn rad mwen la ankò. Ebyen sa w konnen m ap fè aprè 2 semèn nan m tou mawon frè m. Si w pa wè m pa panse di mal non sou 2 semèn nan n ap wè m mawon nèt. I am very that the mawon. I am mawon. Frè m, aprè 2 semèn. I am mawon, frè m. Anben, pa gen pwoblèm, frè m. Ou konnen frè w toujou la pou ou. Mwen ka pran yon nan pou mesye, m mouri. Mesye, gade yon doulè, mesye. Tout jèn jan m fè, mesye, m pa wè fanm nan, mesye. Ou di mwen frè m. Salut. Bonswa, Ti Pinyòl. Bonswa. Ki eta w ye la a? Hein? Awa m t al lakay ou a? Lakay mwen? M t al bò lakay ou a, te gen bagay, ou konprann? Ki bagay ki te gen? Ewa, se jis yon ti plezantri m t ap fè. Ah, Ti Pinyòl, ou ta abiye yon lòt jan, mezanmi. Why do you look like that? You need to change. Ou pa Ayiti. Nan peyi etranje w ye la, wi. Are you need to Haiti?